Bonjour les amis, bonsoir, bonsoir, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Bon, mwen menm mwen kwè ke tout moun anfòm pa la gras de Dye, paske mwen menm depi m dòmi mwen leve, mwen anfòm. Ya, depi m kouche m gade m wè m leve la, mwen anfòm. Ah, se pa paske mwen gade men m plen lajan, epi m gade kay la boure avèk manje, epi pou m di se lè sa m anfòm. Ò gen moun ki panse kòmsi kòman w konnen, e pou yo anfòm se pou kay la plen bagay nèt, debòde. Enben frè ou pa konsa tande, frè ou depi l ap respire, depi l kouche l leve, li anfòm paske Bondye pran swen li. Alelouya, glwa a Dye. Ou la? Bon, zanmi m yo, kòm nou konnen deja, chanèl sa a nou kreye li, se pou difize kèlke pawòl, epi pote konsèy, priyè. Jodi a, kisa nou vin avèk li la jodi a, kisa nou vin avèk li jodi a? Jodi a nou pote yon konsèy pou ou. Nou pote yon konsèy pou ou. Nou pote yon konsèy pou ou, men avan tou nou gen yon sijè wi ke nou vle pataje avèk ou. Sijè sa li di, lite pou mache dwat sou tè. Lite pou mache dwat sou tè. Tè sa n ap viv la, nou dwe lite, nou dwe lite, nou dwe goumen pou n mache dwat ladan l. Hehey! Sa frè Diran vin di la? Lite pou nou mache dwat. Jan m renmen ti plezi, jan m renmen ti banbòch, jan mwen menm m ap viv mal la, kòman m ap fè? Wi, ou kapab. Pa bliye, men sa k pral fè w kapab. Pa bliye! Sou tè sa, tout sa w fè se li w wè. Gen moun ki di ke lè m fè byen, se mal m rekòlte. Jodi a, frè Durand Richardson vin di manti. M pa ka fè byen pou m rekòlte mal. Manti! Frè Richardson di manti, se pa vwe. M fè byen, m ap rekòlte byen. M fè mal, m ap rekòlte mal. E to ou ta zanmi, sa w fè w ap rekòlte. La parole de Dieu p ap fè manti. Jodi a ou menm k ap fè mal, mwen vin di w kite fè mal. Jodi a ou menm k ap fè byen, mwen vin di w kontinye fè byen toujou, kontinye fè plis. Paske ou pral jwenn rekonpans byen pa w ke ou te fè. Men ou menm k ap fè mal, si ou pa vle bagay la pi mal pou ou menm, enben kanpe nan fè mal. Paske nou gen yon Bondye k ap gade nou. Ou la? Ase souvan, e moun yo, y ap viv. Yo viv, yo viv kòmsi m ta di w, se yo k mete tèt yo sou tè. Non, se pa w k mete tèt ou sou tè, mon ami. E gade w, gade w wè w fèt. Ou wè Bondye ki sa l fè? Bondye mete w nan vant. Apre l fin mete w nan vant, li ba w nesans. Pandan li ba w nesans, kounye a sa k pase? Kounye a ou prèske, bon m ka di, bon mwen, ou kounye a, lè ou fin pran nesans, ou pral rale tankou m kapab di w bon, m pap di paske gen moun ki pa renmen l, paske m ta di l wi men m pap di l. Nou konprann, nou konprann moun yo. Nou konprann sa m vle di a. Ebyen, Bondye fè w gras, ou grandi, ou grandi, ou grandi, ou grandi, ou grandi, w al lekòl, w aprann anpil bagay, ou vin grandi, ou vin wo, kounye a ou vin di m konsa pa gen Bondye. Mezanmi, sa wont. Sa wont. Tande filozofi di konsa wi, e moun ki di w anpil nan filozofi. Ki filozòf sa? Anyen ou pa gen pou fè frè m. Filozòf ou ye? Anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Lè lanmò vini m a konn si w filozòf. Lè maladi a vini m a konn si w filozòf. Tande! Pa gen Bondye. Men m mande Bondye padon pou ou zanmi, si w gon tèl konpòteman. Tande! Lite pou n mache dwat devan Bondye. Lite pou n mache dwat sou tè. L ap bon pou nou. Kòm ou konnen nou p ap ret anpil, se konsèy nou pote pou ou. Ebyen, nou vle pataje yon grenn vèsè avèk ou wi, pou w kapab wè lè w lite, kisa l kapab fè pou ou. Kòm dabitid, kisa nou fè? Nou toujou li, lè nou pran, nou pote konsèy yo pou ou, nou li yo an fransè, nou li yo an kreyòl. Ebyen, jodi a nou deside li li an kreyòl ak fransè wi. N ap li fransè avan. Ekoute byen sa fransè a di. Nan Pwovèb, nan Pwovèb 11, le verset 31. Ekoute byen sa l di, mezanmi an Kris. Vèsè 31, il dit que, Voici, le juste reçoit sur la terre une rétribution. Combien plus le méchant et le pécheur. Voilà. Jis yo ap jwenn retribisyon pa yo. Men, konbyen pli le mechan e le pechè. Sa vle di, chak moun ap jwenn, chak moun ap jwenn rekonpans pa w. Tande? Chak moun ap jwenn pa w. Sa se sa, se selon sa ou te fè. Ay, m ta, gon vèsè m ta renmen rantre ladan l wi. Hein? Nan Galat. Hum? 1 Galat 6, nan Galat 6 m kwè, ki di ke on ne se moque pas de Dieu, ce qu'un homme aura semé, il moissonnera aussi. Donk, mezanmi, nou gen yon Bondye ki fidèl, nou gen yon Bondye ki mèvèye. Mezanmi, nou p ap tade, nou p ap tade, nou p ap rete, n a pral pran kreyòl la pou yon ti kout poz. Nou, men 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 nou, ki sa l di an kreyòl la? Pwovèb 11, le verset 31, ki sa l di an kreyòl? Ekoute byen sa l di. Enhen, ekoute. Ekoute, li di ke, gade, moun ki mache dwat jwenn rekonpans yo isit, sou latè. Alelouya, glwa a Dye. Men, nou pa bezwen mande si moun k ap fè mechanste ak moun k ap viv nan peche p ap jwenn ak pa yo tou. Eyy! Hum! Se konsa l ye wi. M pa bezwen mande zanman m, ou menm ki pran plezi w nan fè sa ki mal. M pa bezwen mande, ou pral jwenn ak pa w tou. Bon, poukisa m bezwen mande? M pa bezwen mande. Bon, si m ap fè byen, m ap jwenn byen m, byen m sou latè. E ou k ap fè mal pou w pa jwenn li, w ap jwenn li, w ap jwenn li to ou ta. E sa k m di w, wè, gade, ban m di w zanman m, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Koute byen, koute, frè w ap pale avè w. Ban m di w, pa okipe mechan an, menm si w wè, menm si w wè, menm si w wè l ap toumante w, menm si w wè l ap ba w pwoblèm, menm si l ap pèsekite w. Ou gon Bondye ki kap lite pou ou tande. Ou gon Bondye ki kap entèsede pou ou. Ou gon Bondye ki la, ki pral ba w trankilite avèk li. Ayayayayayayay, li pral ba w yon trankilite avèk li. Eyy. Alò tande, m tande moun di m fè byen, enben m pral wè, m pral resevwa mal. Kibò sa? Humm? Ki kote sa pou m te fè byen? Depi kilè pou m ta fè byen? M ap fè sa ki byen epi se mal m ap responsab. Gade ban m di w, si ke ou resevwa mal konnen di ou te fè byen an mal. Eyy! Ou resevwa li mal, enben ou te fè l mal, ou pa t fè l byen. Hein? M te fè yon byen pou moun ak ipokrizi, m te fè yon byen sou sanblan, m t ap fè ògèy mache, m t ap fè ògèy pale, enben sa k pase? Bondye, gade, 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 enben m al, eyy, enben gade, byen sa pral vire an mal. Eyy, la pral vire an mal paske m pa t fè l byen. Tande! On ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu, mes amis en Christ. Donk, zanmi m yo, zanmi nou, frè nou, kòm dabitid, te pote konsèy pou nou. Mwen swete ke nou mache byen sou tè, fè Bondye plezi, mache selon la volonté de Dieu, pa kite anyen detounen nou, pa kite anyen pran lespri nou, men fè si ke n ap fè tout sa n ap fè, n ap fè l pou la glwa de Dieu. Pa fè l pou frè entèl, pa fè l pou sè entèl, pa fè l pou pastè entèl, pa fè l pou bishop, pa fè l pou dyaspora, men fè l pou la glwa de Dieu, paske le salut est personnel. Humm. Zanmi m yo, mwen swete ke Bondye louvri zye nou, oryante nou pou n viv byen sur tè. An sòt ke lè n ale nou fè fas vè tout la tè, ebyen pou ke nou kapab ale an pè. Pou n kapab rantre an pè. La, Donk, zanmi m yo, nou pa gen anyen n ap regrèt lòske nou viv byen nan tè sa a. Paske nou konnen lavi nou te asire. Zanmi m yo, se te yon reyèl plezi, yon kè kontan pou m te pataje avèk nou bèl konsèy sa yo, paske y ap bon pou nou, y ap ede nou aplike la parole de Dieu, écouter la parole de Dieu, e se li k ap ede nou, e se li k ap kondwi nou nan wout la. L ap ede fanmi nou, l ap ede timoun nou, l ap ede paran, l ap ede pwòch, l ap ede tout. Menm moun k ap pèsekite w la, l ap ede. E lè sa a, Bondye va gide nou, li va beni nou. Babay, ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou. Se toujou frè nou, zanmi nou nan Kris la. Babay.